E ho granmoun sa, men mwen wi. Ou rele m la, m pa menm konn poukisa w fè m menm. Men mwen granmoun, tande w, m byen okipe la ou vin rele m. Pale rapid, m ap tande w granmoun. Pitit mwen, kòman w ap trete m de granmoun konsa pitit mwen? Se mwen menm ki te fè w wi. Lè m t ap fè w doulè a se mwen ki te pran l wi pitit mwen. Jodi a si w wè m ka rele w la se pou yon rezon byen pèsonèl ki fè m rele w la. M bezwen pale avè w pit mwen. A granmoun, di sa w ap di a rapid pou m ale granmoun. Ap vin fè m lamoral la a. Mwen m pa t di moun fè m non mwen menm. Pale rapid granmoun anvan m deplase la a. Se mwen ki te redi fè w wi pitit mwen. Hum, se lavi. Si w wè m ka rele w la pitit mwen, se m ka pale de zanmi ke w ap fè yo. M pa renmen zanmi yo pou ou non pitit mwen. Gade pou wè kijan w ka jere sa pou manman w, paske manman w pa ta vle pèdi w non pitit mwen. Manman w pa ta vle pèdi w. Paske lè m t ap fè w m te redi pou ou, se poutèt sa m rele w la pitit mwen. Zanmi w ap fè yo, m pa konprann yo. Sitou gen youn la, chak jou m wè l ap vin dèyè w. M pa konn ki kote nou ye konsa. Silvouplè pitit mwen, jere sa pou manmi w. An granmoun, sa vle di, kounye a w ap siveye m, w ap siveye zanmi m ap fè. Granmoun, m pa ba w sa non, wè m rete avè w la, di Bondye mèsi paske m rete avè w la. M wè w ki t ap vin mete ti dlo nan je w. Ti dlo nan je sa ou genlè konnen e li k ap fè m rete la. Talè m pran pakèt mwen la m soti, m al rete kay moun ou pa vle kite m al rete yo. Granmoun poze w tande granmoun. Epi men pòt la ap frape la, m pa nan pale anpil granmoun. Bon m al ouvè pou m wè kiyès ki nan pòt la. Yo, men boy, tout tan sa ou pran pou w soti deyò a menn, dat m ap tann ou la a menn, on bagay serye m gen pou m pale avè w wi menn. Yo, e pa granmoun sa k ap bay moun pwoblèm konsa menn. Granmoun nan rete ap pale on seri de vye koze nan tèt moun la a menn. Sa t fè m potko ka soti deyò a wi menn, se pa fòt mwen, ann pale non, sa k pase freo? Granmoun sa a menn, li anpeche w twòp wi baz. Mwen m lakay mwen baz m lib, m fè sa m vle. Se mwen m zanmi m gintan kite kay la deja wi. Ah, m pa ka kite kay la menn, ou konnen dèfwa se mwen m ki pou ba l ti pwoteksyon. Aprè sa la menn, m poko pa chanje ide non menn, bagay serye w di menn, granmoun nan enpeche m menn. Ebyen freo pa gen cho non, ebyen ann fon ti mache, m pral eksplike w sa m ap di w la menn. Pandan n ap mache m ap eksplike w, w ap pi byen konprann. Yo John, ann pale non freo, m ap koute w kounya a wi menn. Men boy, san dekoupe pawòl ou baz, nou rich zanmi, nou rich, wè la frè m, demen m ap mennen w yon kote, kote sa zanmi, se kòb nou pral fè, wè mwen menm la, demen la zanmi m ap gen yon machin, si w vle ou menm w ap tou rich, ou ka menm tou kite kay manman w lan menn. Sa w di la menn? Sa w di la John? Hey! Ou fè m sezi menn. M ap tou rich menn sa w di la. Enben pa gen pwoblèm non baz, demen mennen m kote a, demen nan kilè la menn? Byen bonè menn, granm maten di m non. Oh, men boy, apa w gentan pi cho pase m. Pa gen pwoblèm menn, depi se mwen k di w menn, demen m ap tcheke w, demen depi w tande pòt la frape baz, pa fè m tann non, apre sa m prale kite w zanmi. Ok, epi pawòl sa l ap rete antre nou de a baz. Hehey, me boy rich anmwey, manman me boy rich, hehey, me boy rich. Sa misye ap di la menn? Bouch mwen pa pale ladan non menn, bagay konsa pa gen moun k ap konnen l monchè. Bat misye mesye. Me boy, ou pa t di m si w t ap pati non me boy. Epi tou, poukisa zanmi w lan chak li vini la a, se deyò a li kanpe, li pa menm antre anndan an menm? Eksplike m sa non. Granmoun, sa vle di si m ap pati, fò m te di w m ap pati tou? Epi, ki kesyon w ap vin poze m la, zanmi m nan, li pa antre anndan an, se pè l pè w wi. Se paske l pè w, li pa li wè w sanble avèk yon lougawou, li pa vle pou w manje l, se sa k fè w wè l pa vle antre anndan an wi. Granmoun pa anmède m tande granmoun. M ale granmoun, n ap ale. Jezi, ou wè se egare li egare. Pwoteje li pou mwen wi Senyè, pwoteje li nan lari a pou mwen Senyè, pou anyen mal pa rive l. Yo, me boy, wè sa m t ap di w la menn? Wè tout tan w pran, se ale m ta prale la wi papa. M te gitan pale w, m te gitan di w depi w ta pral pran pil tan, m ta prale menn. Yo, John, se pa fòt mwen non menn. Ou konnen ti granmoun sa pa janm pap pale anpil nan tèt moun menn. Ah, ann kite sa baz. Yo, kote n ap prale a li pa lwen menn, m pa ka mache anpil non mwen menm. Gade misye ap pale m de mache mesye. Ki bagay mache sa w ap di la menn? M gen machin konnya wi menn. Sa misye ap di la? Yè lè m te fin pale ansanm avè w la baz. M te gitan al kote a zanmi. M gitan gen machin wi baz, m gitan gen machin. Ou gitan gen machin menn? Hey, tèt chaje. Ebyen mwen, m pral fè machin pa m nan papa. Ann ale rapid bòs, pa nan pèdi tan la non. Vin al ban m machin pa m nan. Oh, ou gentan gen machin monchè, sa w ap di la me boy? Ou mèt kòmanse kondi machin nan nan tèt ou wi baz. Ann ale papa. La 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 la. Yow, pa di m sa k lòt bò a e machin ou an non menn. Me boy, e kòmsi w te konnen menn. Machin nan ki lòt bò a la e papa, nou pral moute l menn pou nou ka ale pi rapid. Ah, monchè, lavi w chanje vre menn. Menm mwen menm sezi, lavi w chanje. Ou mèt mete w alèz monchè, sa e machin pa w li ye, tankou e pa w li ye wi baz. Machin nan e pou ou li ye, e kounye a w pral al gen pa w la tou wi. Ha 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 ha! Byenvini lakay manman Lisifè! Yow, John, e pa la w te di w t ap mennen m non menn. Kote sa la, m pa konprann kote sa non menn. Mwen m se pou bèl bagay m te vini, se bagay machin wi m te vin regle mwen. Fout pe bouch ou la zanmi, gen moun ki te rele w la, nou renmen bagay fasil pase ki, wap vin plenyen la, pe bouch ou la, ou poko wè anyen la, talè w pral konnen. John, èske w pote vyann mwen an ban mwen, paske ou gen kontra avè m? Èske w pote vyann mwen an ban mwen? Wi manman lisifè, jan m te pwomèt ou a, men nèg m t ap pote ba ou a. Men misye, kounye a la se ou menm ki pral konnen kisa pou fè avè misye, mwen menm m pa annafè ankò mwen menm. Woy, men se sa k pou rive m, men sa k pou rive m wi. Manman m te pale m wi, manman m te pale m, m pa t vle koute l. Ha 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 ha! Ah, se misye ou pote ban mwen an? Epi oke ti gason, kontra w la, li pral avanse pou 10 an ankò. Pitit gason w lan, li an danje kote li ye a. Sèl lapriyè w ki ka sove l. Sèl lapriyè w ki ka sove l. Tande sa, madanm. Senyè mèsi, mèsi paske ou moutre ke ou avèk mwen Senyè. Mèsi paske ou moutre ke wap toujou pwotejem Senyè nan bon kou nan move moman. Nan moman sa Senyè, map mande w pou voye sove pitit gasonm nan. Pou voye sove pitit gasonm nan Senyè. Nap kriye dife nan kan dyab la! Dife! Wouyy! Wouyy! Fòs sa pi fò pase m! Fòs sa pi fò pase m! M pa ka fè anyen! M pa ka fè anyen! Jezi, sove m Jezi, sove m Jezi, ale avè m non Senyè, padone m sa m fè yo ki mal Senyè, sove m! O! O! Manman lisifè, manman lisifè, sa k gen la, sa k gen la, m pa konprann sa k ap fèt la la a non. Jan l ye a ou menm John, ou p ap ka ale non, ou prale ansanm avèk mwen, ou prale ansanm avèk mwen, ha ha ha. Jezi mèsi paske w t al sove m. Mèsi paske w delivre m anba men dyab la. Se paske m te egoyis ki koz sa rive m. Men konnya m ap mande w padon Senyè. Men dabò m ta renmen pou m jwenn manman m, pou m retwouve ansanm avèk manman m pou m mande l padon pou tout sa m di l, pou tout sa m fè l ki mal Senyè. Mèsi paske w te chwazi delivre m. Manmi cheri, m vrèman dezole pou tout sa m konn ap di w ki mal yo. M ap mande w padon, m espere ke w ap padone m e m ap toujou rete kòm pitit gason w, w ap toujou konsidere m menm jan w te konn konsidere m avan. Pitit gason m, w ap toujou rete pitit mwen. Menm lè w t ap fè tout sa ki mal, m ap toujou sansib pou ou. Esansyèl la, se paske w retounen lakay e w vle remèt Jezi lavi w. Mèsi Bondye pou tout sa w fè pou mwen. An nou antre.